Batay pou dekonsantre peyi Dayiti fèk kòmanse atravè Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Mezanmi, an nou gade, an nou tande, an nou gade kòman sa ye nan peyi Dayiti. La jodi a pou n danse. Sa vle di se pou n travay pou peyi sa a jodi a. On moun ki deside vin pran pouvwa nan men moun sa yo k ap gade m la, ou gon sèl chwa. De jou ou pran laj ou ap kite al travay. Sa vle di peyi a, jodi a, Nòdès, Nò, k ap gade m la a, mwen menm mwen di nou klèman, sa k sot di a, m pran angajman piblik e minis lan la a, m tou di l sa, m mande ke pou ranfòse komite sa k gen la a e m felisite yo, si nou rive mete dlo sou prèske 40 a 50 mil ekta tè nan zòn nan, ou menm k ap gade m la a, k ap travay nan plèn Mawon, k ap travay Dawonn, k ap travay ki pa menm konprann lang patwon bò travay n ap pale, w ap ka tounen lakay ou pou vin travay sou tè nan plèn Maribawo, pou vin travay sou tè Gat Salin, sou tè Meyann, sou tè nan Malfeti, w ap ka tounen pou vin travay sou tè nan Kayès, sou tè Kapèt, Rivyè Masak, pran sous li lakay nou an Ayiti. Li fon ti pase lakay li faw! Pandan l fon ti pase lakay li, al fè 11 priz sou li. Nou menm l ap koule, l al jete nan lanmè a, nou fè zewo priz sou li. Epi sa pa deranje. Sa pa deranje. Kite, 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 kite konpa mache. Enben konpa pou l fon kanpe. La jodi a pou n danse. Sa vle di se pou n travay pou peyi sa jodi a. On moun ki deside vin pran pouvwa nan men moun sa yo k ap gade m la, ou gon sèl chwa. De jou ou pran laj ou ap kite al travay. Sa vle di peyi a, jodi a, Nòdès, Nò, k ap gade m la a, mwen menm mwen di nou, klèman, sa k sot di a, m pran angajman piblik, e minis lan la a, m tou di l sa, m mande ke pou ranfòse komite sa k gen la a, e m felisite yo, si nou rive mete dlo sou prèske 40 a 50 Mes chers compatriotes, ti koze sa mwen di w la, Se sou yon pòs mwen tonbe. Atche lavi sa o. Lè m di w kontinye fè byen. Prezidan Jovenel Moïse, ki pral gen 28 mwa la, depi yo asasinen l. Jovenel pa t bon tout moun se tranzisyon yo t ap rele. Atche lavi sa o. Gen divès sant jemoplas Jovenel Moïse te konstwi nan peyi a. Divès nan sid, nan nòdwès peyi a. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, nan epòk Jovenel Moïse t ap fè travay sa yo, m ap raple m, te gon gwo medya, mezanmi, san kanpe, depi, m te kapab di depi l jou, Mèt medya sila poko menm lave je l, li lage 2 gidon nan dèyè Jovenel. Menm je l li poko lave non. Defwa m konn ap mande, èske mesye sa yo gen madanm, èske yo gen pitit? Tèlman 24 sou 24, yo te fokis nan dèyè Jovenel Moïse. Gen sant jemoplas ki nan Kanperen pèp ayisyen, Jovenel Moïse te inogire, ki te gen misyon chak ane pou bay 4.5 milyon ti pye bwa pèp ayisyen. Paske nan peyi a, se pa sèlman politik voye ale, voye tounen. Se pa sèlman politik sekirite, se pa sèlman politik sante, men fò batay pou lanati tou. Pase si w gen yon peyi ki pa gen yon grenn pye bwa ladan mezanmi, n ap koupe tout la sent jounen, èske w gen peyi? Fò jere tout sa. Donk, se pou sa genyen ministè lanviwònman. Donk, lè ke gon kandida pèp ayisyen ki di l pral, l ap pale ansanm avèk popilasyon an pou vote l pou l vin prezidan, ebyen, nan plan l li genyen pou peyi a, fò jwenn yon pati ki la pou anviwònman. Anpil nan jèn kominote Kafou yo menm yo sanse kanpe la, yo sanse kanpe la, yo di daprè jan yo fè konsta yo, daprè jan yo viv aktyalite komin Kafou, daprè jan yo wè sitiyasyon an ap devlope, nòmalman yo di ke Kafou, yo pa ka livre l konsa. Ebyen, si popilasyon kafouwaz la di yo pa ka livre l konsa, jan n ap gade la a, ebyen, polis nasyonal, yo menm, yo gen yon travay espesifik y ap fè, paske depi lotrejou, genyen tansyon an ki te kòmanse leve, nou konnen depi ba Maryani, e nou konnen ale bò dlo, e nou di tonbe pou jwenn Lanbi, le Lanbi. Donk, sètadi bagay yo vrèman yon ti jan makawon depi lotrejou, se pa de bal k ap tire, sitou avèk dè ajan enkoni, ann di dè ajan enkoni, jan nou menm nou konnen l atravè lemond, nou menm Ayisyen ki nan dyaspora onzyèm depatman k ap tande. Jodi a, mwen menm ki reprezante Plateforme Politique de la Diaspora Haïtienne, kisa nou toujou ap preche? Nou toujou ap preche ke popilasyon an reveye, ke popilasyon an kanpe, ke popilasyon an yo menm yo fè sa yo rele kole zepòl la. Ke popilasyon an li menm, li makonnen ansanm nan espri fratènèl pou omwen sa k ap pase anndan kominote yo, pou yo pa kontinye pase. Kisa nou di? Nou di ke peyi a pa gen Leta ladan l. Peyi a se lajenès. Ebyen, lajenès jodi a, se dè jèn pwofesyonèl konsekan. Nou menm nou di ke li toujou evidan pou nou pwoteje kominote nou. Lè nou di pwoteje kominote nou, regardez pouvoir. Komin Kafou, nou konnen se yon grand komin ke li ye. Ebyen nou pa, nou menm kòm pèp, nou menm kòm, m kapab di, popilasyon kafouwaz, nou menm nou di, li pa ka konsa. E nou di endividi yo pa ka soti lwen pou y ap vin simen latèrè oubyen latwoublay nan komin Kafou. Gen anpil, anpil pwofesyonèl, jèn gason, jèn fi ki mobilize ki di Kafou, yo pa ka livre l konsa. Menm jan Kafou fè jodi a, si te genyen anpil moun ki te sipòte, ki te konn kòmsi pote kole, ebyen Kafou Fèy, pou byen dè rezon, li pa t ap konsa. Imedyatman yo vini an, yo te gentan enstale yo. Èske w wè sa m di w la? Pandan yo enstale yo nan premye novanm, yo kòmanse ap ouvè kò yo. Se nan premye novanm nou konnen tout nèg yo kòmanse ap kòmsi regwoupe yo pou yo wè kòman yo kapab rekipere pou pouse nèg yo, fè nèg yo ale. Men malerezman, malerezman, nèg yo pou ase minisyon nèg yo genyen, yo pa ka pouse yo. Bim desann anba, nèg yo pran katouch, menm machin mesye yo nan men bandi yo, yo vin sanse nou pa ka fè anyen. Kounye a la sanse se nou tout ki mete fòs nou pou nou wè kòman nou te ka kwape nèg yo. E nèg yo jan yo vini an vini pou de bon. Se kòmsi ou wè yo te sòti Maryani, ou wè yo gentan travèse gentan ti sous. Y ap travèse kòmsi pou y arive pou yo pran plis teritwa. Ki koz la nou oblije fòk tout moun kanpe pou nou wè si nou te ka pouse yo. Men pou kounye a la, pou kounye a la ki kote yo ye la mesye sa? Pou le moman la yo ti sous, yo nan kamèp la nan tèt sous la. Se la, nan limit paryaj pa m nan yo ye la. Sa vle di depi premye novanm n ap viv yon move sansasyon. Nou tande gen anpil kout bal wi k ap fèt la. Wi, anpil kout bal. Paske nèg yo gen tout, nèg yo gen bon materyèl nan men yo. Nou menm E se si yè swa, yè swa, yè swa, gon kamyon bwat ki bay nèg pote minisyon pou nèg yo. Jodi a kisa n ap mande leta? Bon, nou mande nou fè konkou lapolis, lapolis pa parèt, se, se, leta demisyone. Leta demisyone. Nou menm, nou menm kòm moun nan zòn. Sa vle di, se popilasyon yo menm ki pou ta aranje yo, pou yo te kapab, pou yo te kapab wè. Pou di w wè sa k ap pase la, pandan sitwayen yo ap pale katouch ap tire moun ap kouri wi. Adje lavi sa o. Kòman yo te kab ede nou soti nan jan de sitiyasyon sa. Pase depi le premye a, pa gen moun ki dòmi la, tout moun bò isi a e kite y ap kite zòn nan, e kite y ap kite zòn nan. Pase nou n ap mande, sa n ap mande kòm nou te toujou di yon bagay talè, sa n ap mande avèk leta, nou menm ki nan popilasyon an, n ap mande avèk leta, tanpri, kisa moun Kafou fè y ap peye? Ki koz, ki koz? Moun Kafou pa fè okenn moun anyen, yo pa nan gè, nou pa nan gè a okenn moun, nou pa gen anyen pou nou wè avè yon bagay konsa, nou pa koz anyen. Nou aprann gen anpil moun deja kite kay yo nan zòn nan. Wi, majorite moun bò isi a gentan kite kay yo. San rezon, san okenn rezon, san okenn rezon. Lapolis parèt, lapolis pa fè anyen. Lapolis pa fè okenn entèvansyon, yo annik parèt la, yo vire. Yo vire ale. Mèsi. Men nou wè ke ou gen yon timoun ou pa wè, konbyen pitit ou genyen? 3 m pa wè. Youn, 2, 3 m genyen m pa wè lòt la. Lòt la ki laj li ka genyen? Li gen 15 an wi, ban m ale. Kòman li rele? Kòman li rele? Makenley. Makenley. Ki dènye fwa w te wè l? Èske w antre lakay ou? Yo antre lakay ou? Yo poko antre men yo di m tout mi an yo kraze. Ou wè yo anpil? Non, m pa wè. Nan lide pou rezoud pwoblèm ensekirite nan depatman Nòdwès lan, ajan pnh yo tanmen pandan wikenn nan sou lidèchip nouvo direktè pnh branch Nòdwès la, Clevens Cetoute, yon operasyon douvanjou ke fòs sekirite udmo yo te debake an chango nan baz Tibwadòm nan depatman Latibonit peyi an. Selon enfòmasyon ke nou kapab fè konfyans, anpil kout zam te marye nan moman lanjelis lan nan operasyon kou sezi sa a. Anpil bandi sangwen ta sanse gentan kouri echape poul yo. N ap fè remake, operasyon sa a te lakoz fòs lòd yo te rive fouye de la tèt o pye yon bann ak yon latriye rezidan ki sanse nan zòn nan ke yo ta estime se rezidan sispèk. Kote yo te arive obsève e wè plizyè motosiklèt. Poze kesyon, yo ta fè kwè se yon baz motosiklèt ki la, kote se la anpil moun ki sanse swa ap vwayaje oudimwens anpil moun nan zòn nan ta ranje motosiklèt. Sepandan, enfòmasyon ke nou ta jwenn nan yon sous ke n ta fè konfyans ta fè konnen pa gen menm yon ravèt ki sanse blese nan kad operasyon sa a, vwa pou ta genyen yon arestasyon ki fèt pou pwouve klè kon klè woz ke ajan pnh yo te reyalize yon bagay. N ap fè remake bandi nan zòn Tibwadòm pa chome ditou, sepandan divès machin prive kon piblik nan depatman Nòdwès la pa sispann viktim anba men bandi sa yo, san nou pa bliye divès sitwayen avèk sitwayèn ki sanse anba men yo e ap ransone avèk anpil lajan. Jepson Petit.